sekrè. M t ap di nan emisyon Pierre Richard ayè, depi yon moun pòv ou pa ka sove. Pa gen pòv ki ka al nan syèl. Se pa, m p ap pale de pòv an espri. Sa ka rive, ay, men kòman Ayiti ye. Men Ayiti, tout moun vle viv, a m bezwen yon ti kay, yon ti machin, yon ti travay pou m viv. Wouyy, m gon gwo pwoblèm. Tande, moun nan bezwen yon ti bagay pou l viv men pwoblèm li gwo. Non, fò w fè bagay yo gran. Fò w panse menm jan avè m. Fò w panse menm jan avè m. Bon men m ap di w sa jodi a la. Sa w wè m di m posede a, gen pastè Ayiti ki genyen l, pa gen moun ki konnen yo wi. Pase nèg la pastè, li pa vle pou moun di l gen sesi, l gen sela. M p ap fè bank bòlèt, m p ap fè peristil. Men depi se bagay, bon, bon, ban m ba nou yon blag. M p ap fè bank bòlèt, m p ap fè peristil. Men m gen kay yo anfème nan men m, m wè e bòlèt ki ladan l. Ban m lajan m chak kontra m al siyen, ban m kòb mwen. E mwen, bank la e mwen l ye. Kay mwen pou mwen, tè m pou mwen, ou fè bank ou kale m lajan m. Sa m ba w regle a bank ou an? E m vin jwe bòlèt nan men w, m konn jwe bòlèt? Èske m konn jwe bòlèt? M lwe w kay mwen, ou fè sa w vle ladan l. Ou mèt fè dans, ou mèt fè, ou lwe l pou fè peristil ou. Men chak kontra m, kale m kòb mwen. Chak ennan m rive, kale m kòb mwen, pa fè bouch mwen long. Sèl a Fidèl m pa pa fèmen, Fidèl yo twò dwe di. Fidèl yo dwe di twòp. O, e pastè yo p ap peye. Men m pa, depi se moun pa konnen w vin anfèmen nan mwen, kale m kòb mwen, ou mèt fè sa w vle anndan l. Men kale m lajan m. Yo prete nan menm yo pa ban mwen non Fidèl. Ou pa prete Fidèl. Depi w prete Fidèl kado fè l kado l. Depi w wè m anfèmen yon chanm kay mwen, ou mèt fè sa w vle ladan l. Men depi w wè jou a rive, banm! Ou wè m devan pòt la. Papye m nan men m, epi anba l toujou ekri non renouvlab. Wi, anba l, oh, pou si w ta vin fè stil ou, m te di w, ah, ou pa ka peye, m te, gade sa ki ekri anba, ou pa ka peye, pran pakèt ou, ale, kale m kòb mwen. Mwen menm, m nan jwe ak moun, devan lajan m pa jwe mwen menm. M travay di, chak jou m nan lari, m pa dòmi pou m lapriyè. Lè m re, Bondye resi ban m pouvwa pou m fè yon mirak pou yon fidèl, fidèl la beni m, m p ap vin ba yon moun ke m pa konnen manje lajan an. M fè 2 chanm kay mwen la, m mete l anfème. Ou vini ou anfème l, ou fè peristil ou ladan l, depi w wè 1 an rive, kale m kòb mwen. E fò dyab ou yo ba w lajan pou peye kay. Oh! Mwen menm pa, m pa, pa gen moun m pa anfème. Sèl fidèl. Fidèl yo konn kale pou pastè yo p ap peye. M ap di w sa jodi a. M panse nou ka fè yon vizit anlè a. Konstriksyon m fè anlè a la, m pa gen èd blan, m pa gen èd leta, m pa pran prè labank, sa kòb mwen m fè l. Se nan fwon m mwen konstwi sa w wè m konstwi anlè a. Li gen otèl ladan l, gen pisin. Tankou nou menm nou, m pa la. Fidèl yo, m pa la. Nou pa al nan otèl? Ah eh! Kiyès nou? M pa ladan l, nou ka ale. Olye n fè nèg la al depanse lajan lòt kote, di l pastè w la gen kote. M ap mennen w. Y ale. E verite. Ou konn pwoblèm Ayiti gen avè m? Ayisyen an swa gen yon pwoblèm avè m. M twò veridik, m pale twò klè. Pwotestan menm se bagay ipokrit li ye, m pa nan ipokrit. Pwotestan twò ipokrit. Verite a vini fò m di verite a. Ata gen moun la, fidèl yo la, nou pa gen mennaj, nou fè abstinans vre, nou pa fè soti, kiyès? Nèg yo di yo pa mache chat nan makout, nou pa ale. N al lòt kote, se bèl bagay, chanm klimatize, lè w rive ou gen moun k ap sèvi w, bon bagay, ou antre gen pisin tou, tankou w al nan pisin, ou pa ka al nan pisin lòt kote, m gen pisin nan la la. M tande yo di m pa gen dwa fè l. Pwotestan di o nèg pa ka pastè pou l fè otèl. E mwen k pral kouche ladan l, m gen kay wi mwen menm. Sa vle di se sèl kouche moun kouche nan otèl. Espesyalman depi moun nan wè w ap antre nan otèl, sa vle di se e viv ou pral viv. Konprann mwen? Moun nan ka fin marye l epi l al nan otèl la al fè kèlke tan de. Epi silvouplè, lajan m fè l la se pa lajan legliz la, se pa ak lajan legliz la m konstwi l. M vle n konn sa jodi a. Se pa ak lajan legliz la m konstwi l. Lajan legliz la se pou fè legliz la kòb pa m. Paske m fè mirak. Lè m fin fè mirak pou moun yo, yo pa gade m nan je. Gen moun ki pa engra. Jodi a aprann sa yon fwa pou tous. Fanm ki pa ka fè pitit aprè 10, 15 an yo, yo pa tèlman engra. Dèfwa genyen k ban m gwo kado. M gen moun k ap voye 15 a 25 mil dola ameriken fè m kado. Paske mirak yo fèt. Ay di, lè m pran lajan sa yo, m pa manje l, m pa manje kòb la, m mete l yon kote, m mete l, m depoze l nan yon tèren ke m gen. M achte tè avè l, m achte kay avè l, m fè konstriksyon. E m gon.